Ou wè Blondine, li fè Guy Wewe reblaze Julie ankò san Julie pa rann kont. Blondine pa fè lapè Guy Wewe a Julie paske l renmen ni Julie ni Guy Wewe non, li pa renmen youn ladan. Li just ap chache bèl pou non l ka site sou entènèt la. Paske si Blondine te renmen lapè kon li t ap fè lapè a manman l, li t ap fè lapè a manbo Simi lè manman w ki pote w 9 mwa nan vant 6 mwa tete, li se pi gwo èl mouton w ap kalonnen sou entènèt la. Kounye w ap fè Julie, kote Guy Wewe te derespekte Julie an piblik, kounye w ap fè Julie vin mande Guy Wewe padon an piblik. Julie antanke ti figi l al kriye devan Guy Wewe, oh Guy Wewe! Bagay non. Se Guy Wewe ki te bagay, e pou Blondine te pase Guy Wewe mikwo a pou l te mande w ekskiz, apre sa, ou t ap fè antant, ou t ap di wi m aksepte ekskiz lan, epi lavi kontinye, yo moutre Djoulie l piti, Djoulie toujou panse moun sa yo pi gwo ke li, dat w ap fè hit, èske Blondine oubyen Guy Wewe ki te fè w fè hit, men non, èske moun sa yo ki te ba w popilarite, non, èske moun sa yo ki te fè mizik ou, okontrè se Tony ki te vin ba w ti limyè, Tony featuring avè w, plis moun vin ankadre w, èske w la avè m, e pa Guy Wewe, humm. Si w pa al nan radyo Guy Wewe a, pèp la pap sipòte w, pèp TikTok sipòte w, pèp Facebook sipòte w. Pito ou te moute live ou vin mande kèlke moun ou te joure ekskiz, ou pat joure Guy Wewe. Guy Wewe fè yon derespektan avè w, klase l ou mete l nan wòl li. Paske Blondine sa l fè a, Blondine pa fè l paske l renmen ni ou, ni Guy Wewe. Blondine ap chache bèl li. E sesi pou m moutre w kot Blondine fè Guy Wewe fè w wont an pwofesyonèl ou pa konnen. Blondine moute live li di l Guy Wewe te di l pat vle Djoulie la. Si Blondine pat vle sa fè sa fè pil pawòl anpil, li pa tap vin di l live. Paske sa gentan fin pase ou pat bezwen di si Guy Wewe pat vle Djoulie la. Paske Guy Wewe gentan fè antant lan. Ou konprann premye moun pou Blondine m pa bay ni Djoulie tò, m pa bay ni Guy Wewe tò, m bay Blondine tò ka chache bèl ki fè Djoulie santi wont ankò. Djoulie santi viktim ankò nan bagay la. Ki etè Guy Wewe? Wi Guy Wewe travay. Men si tout moun tap bare Guy Wewe konsa, jounen jodi a li pa tap nan wotè li a. Li pa tap gen respè l genyen an. Èske nou la avè m guys? Hein Blondine ap fè moun yo fè lapè konsa, si e te Djoulie ki te pran Blondine, li te metel anfas manmanl san rann kont, Blondine tap klase Djoulie nòmalman li tap di Djoulie non, pa janm fèm radòt sa, m pa ou pa konseye ou pa kap vin fèm, Blondine tap klasel kòmsadwa epi li tap moute live pou li, se Guy Wewe ki te sipoze mande ou wè Blondine, Blondine depi li nan bif avèw, li paka manipilew li fè antant avèw pa wè janl fè pou Rutshelle la hein. Djoulie cheri doudou son atis konn tèt ou cheri doudou pa mete w pi ba ou mèt tonnè krazem gen bagay moun yo pap fè uncle uncle Kendji tonnè krazem uncle Kendji an gon karaktè dòm ou mèt tande tout bagay depi l ret nan ligne li pa byen avèw li te gentan joure w menm si lap baw dan l pran limit li avèw e konsa l ye Djoulie ou pa ka moutre w ba wè sa Blondine fin fè w li gon lòt moun kap fè w menm bagay la Djoulie pou dayè pa moun yo ki te baw hit cheri doudou e ou ki te goumen pou tèt ou e ou ki met tèt ou deyò. Bay, antoulèka moun Etazini pa bon moun, moun Sendomeng pa bon moun. Blondine pa fèl paske l renmen ni ou ni Guy Wewe li fèl paske l ap chache bèl li. Ou wè Blondine, li fè Guy Wewe reblaze Djoulie ankò san Djoulie pa rann kont. Blondine pa fè lapè Guy Wewe a Djoulie paske l renmen ni Djoulie ni Guy Wewe non li pa renmen youn ladan. Li just ap chache bèl pou non l ka site sou entènèt la. Paske si Blondine te renmen lapè kon li t ap fè lapè a manman l, li t ap fè lapè a manbo Simi lè manman w ki pote w 9 mwa nan vant 6 mwa tete, li se pi gwo èl mouton w ap kalonnen sou entènèt la. Kounye w ap fè Djoulie. Kote Guy Wewe te derespekte Djoulie an piblik, kounye w ap fè Djoulie vin mande Guy Wewe padon an piblik. Djoulie antanke ti figi l al kriye devan Guy Wewe, oh Guy Wewe! Bagay non, se Guy Wewe ki te bagay, e pou Blondine te pase Guy Wewe mikwo a pou l te mande w ekskiz, apre sa, ou t ap fè antant ou t ap di wi m aksepte ekskiz lan, epi lavi kontinye, yo moutre Djoulie l piti, Djoulie toujou panse moun sa yo pi gwo ke li. Dat w ap fè hit, èske Blondine oubyen Guy Wewe ki te fè w fè hit men non. Èske moun sa yo ki te ba w popilarite non? Èske moun sa yo ki te fè mizik ou? Okontrè, se Tony ki te vin ba w ti limyè, Tony featuring avè w, plis moun vin ankadre w. Èske w la avè m? E pa Guy Wewe? Hum? Si w pa al nan radyo Guy Wewe a, pèp la pap sipòte w, pèp TikTok sipòte w, pèp Facebook sipòte w. Pito ou te moute live ou vin mande kèlke moun ou te joure ekskiz. Ou pat joure Guy Wewe. Guy Wewe fè yon derespektan avè w, klase l ou mete l nan wòl li. Paske Blondine sa l fè a, Blondine pa fè l paske l renmen ni ou, ni Guy Wewe. Blondine ap chache bèl li. E sesi pou m moutre w kot Blondine fè Guy Wewe fè w wont an pwofesyonèl ou pa konnen. Blondine moute live li di l Guy Wewe te di l pat vle Djoulie la. Si Blondine pat vle sa fè sa fè pil pawòl anpil, li pa tap vin di l live. Paske sa gentan fin pase ou pat bezwen di si Guy Wewe pat vle Djoulie la. Paske Guy Wewe gentan fè antant lan. Ou konprann premye moun pou Blondine, m pa bay ni Djoulie tò, m pa bay ni Guy Wewe tò, m bay Blondine tò, ka chache bèl ki fè Djoulie santi wont ankò. Djoulie santi viktim ankò nan bagay la. Ki etè Guy Wewe? Wi Guy Wewe travay. Men si tout moun t ap bare Guy Wewe konsa, jounen jodi a li pa t ap nan wotè li a. Li pa t ap gen respè l genyen an. Èske nou la avè m guys? Hein? Blondine ap fè moun yo fè lapè konsa? Si e te Djoulie ki te pran Blondine, li te mete l anfas manman l san rann kont, Blondine t ap klase Djoulie nòmalman, li t ap di Djoulie non, pa janm fè m radòt sa. M pa, ou pa konseye, ou pa kap vin fè m. Blondine ap klase l kòmsadwa epi li t ap moute live pou li. Se Guy Wewe ki te sipoze mande, ou wè Blondine, Blondine depi li nan bif avè w, li pa ka manipile w, li fè antant avè w, pa wè jan l fè pou Rutshelle la. Hein? Djouly, Cheri Doudou se yon atis konn tèt ou Cheri Doudou pa mete w pi ba ou mèt tonnè kraze m gen bagay moun yo pap fè Uncle Kendji tonnè kraze m. Uncle Kendji al gon karaktè dòm ou mèt tande tout bagay. Depi l ret nan ling li l pa byen avè w li te gentan joure w menm si l ap ba w dan l pran limit li avè w. E konsa l ye. Djouly pa ka moutre w ba. Ou wè sa Blondine fin fè w li, gon lòt moun k ap fè w menm bagay la Djouly. Pou dayè pa moun yo ki te ba w it Cheri Doudou e ou ki te goumen pou tèt ou e ou ki met tèt ou deyò. Bay, antoulèka moun Etazini pa bon moun, moun Sendomeng pa bon moun. Blondine pa fè l paske l renmen ni ou ni Guy Wewe l fè l paske l ap chache bèl li.